tan avèk nou jodi a. Mwen vin remèsye tout moun ki gentan abòne a channel la. Mwen di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Byen ke m potko janm vrèman fè yon videyo kote mwen adrese m avèk nou, fot de tan. Mwen vin anonse nou yon bon nouvèl ke chak 2 semèn n ap gen yon videyo. Chanèl lan vrèman se yon chanèl evanjelik. Men nou pral pale de sijè ki ase tabou nan levanjil ke yon pastè pa vrèman moute chè a pou l pale de li, ke vrèman anndan legliz yo pa pale de sa yo. Mwen di w mèsi, ou menm ki tonbe sou ti videyo sa, ba l yon like, yon comment, e poukisa ou pa pataje l ak yon zanmi w. Ou menm ki poko abòne a chanèl la. E si w ta gen de sijè ki tabou, de sijè ou konnen ki tabou, ke yo pa vrèman pale anndan legliz e ke anpil moun kretyen mande tèt yo nan tèl sitiyasyon kisa m ta dwe fè. And mete yo an comment, n ap pran le plezi pou n trete yo avèk ou. Nou di w mèsi anpil paske ou pral fè lòt zanmi, fanmi, lòt moun abòne a chanèl la. Mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Bizou.